Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non presye Senyè a Jezi Kris. Se frè nou Evanjelis Bonel Birmingham, m ap di nou byenveni sou emisyon an Bon Levanjil an 5 minit. Nan katriyèm pati etid nou sou lapriyè, nou te pataje avè w de grand motivasyon konsènan lapriyè e nou te pataje avè w twa erè ke moun fè lè y ap priye. Premyè motivasyon an, nou te di ke il y a ceux qui cherchent la main de Dieu. Se yon seri de moun ki ap priye sèlman pou bagay materyèl. Sèl bagay yo bezwen se benediksyon Bondye, men yo pa nan sèvi Bondye. Dezyèm motivasyon an, c'est qu'il y a aussi ceux qui cherchent la volonté de Dieu. Moun sa yo se yon seri de moun k ap priye pou volonte Bondye fèt nan lavi yo, pou yo ka gen yon pi bon relasyon ak Bondye. Sijè priyè moun sa yo se, Sanble Jezi se dezi m, lè m pou kò m, lè m pami moun, sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Moun sa yo konprann ansèyman Jezi te bay nan Matye 6, le vèsè 31 a 34, ki di ke kretyen an, li pa dwe enkyete l pou bagay materyèl yo, men li dwe chèche premyèman wayòm Bondye a e jistis li, e Bondye va ba li bagay materyèl yo kòm degi. Mwen te pale nou tou de twa erè ke moun fè lè y ap priye. Premye erè a, mwen te di ke gen yon seri de moun ki priye sèlman nan moman difisil, lè yo gen pwoblèm, depi tout bagay ap mache, yo pa chèche Bondye. Gen yon dezyèm erè ke moun fè. Gen moun ki panse ke priye long ka fòse men Bondye, long priyè ap pouse Bondye pou Bondye egzose yo pi vit. Nan Matye 6, le vèsè 7, Jezi egzòte nou, li di lè n ap priye, pa pede miltipliye pawòl, jis pale ak Papa nou. Bondye gentan konn kisa nou bezwen menm avan nou te mande l li. Twazyèm erè ke moun fè se abi e movèz izaj de lapriyè. Sa yo se moun k ap fè priyè madichon dèyè moun, moun k ap li sòm dèyè moun pou bagay mal rive yo. Bagay sa yo pa nan levanjil la menm. Nan Matye 5 le vèsè 44, levanjil mande nou okontrè pou nou beni moun ki modi nou, pou nou fè byen ak moun ki rayi nou, pou nou priye pou moun k ap pèsekite nou. Nan senkyèm pati etid nou sou lapriyè, nou vle pale de sa ki kreye obstak a lapriyè, bagay ki fè priyè nou pa ka egzose. Yo toujou di ke Ayisyen se yon nasyon ki priye anpil, yo priye plis pase tout lòt nasyon. Kretyen ayisyen yo toujou nan jèn, yo sou lamontay, yo nan vèy de nwi, yo nan tout reyinyon priyè. Wa di Bondye pa janm tande priyè yo, paske sikonstans lavi an pa janm chanje pou yo. Nan Jak 4 le vèsè 3, li di nou, Vous demandez et vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Pasaj sa fè nou konnen ke gen moun ki mal priye, paske se yon seri de moun k ap priye pou satisfè pasyon yo. Depi yo wè yo vle, depi yo wè yon moun posede yon bagay, yo vle genyen l tou. Gen moun ki gen foli machin, bèl machin pou yo ka fè enteresant. Moun nan yo gen foli bèl kay pou l ka fè enteresant, pou l ka minimize moun, pou l ka fè aristokrat. Ebyen, depi se avèk espri sa ke w ap priye, ebyen w ap mal priye, paske Bondye pa egzose moun k ap priye nan fason sa a. Tande kijan Bondye egzose yon moun. Nan 1 Jan 5 le vèsè 14, li di nou, Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Tande byen wi, li di selon sa volonté, il nous écoute. Nan vèsè 15 lan, li di nou, Et si nous savons qu'il nous écoute, quelque chose que nous demandions, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée. M pa konnen si w byen pran sans vèsè nou sot li pou ou la a nan 1 Jan 5, le vèsè 14 et le vèsè 15. Pawòl la di nou, nou te mèt rete asire depi nou mande yon bagay selon volonte Bondye, enben l ap tande nou. Sa se yon garanti ke tout moun genyen, depi w priye selon la volonté de Dieu, enben priyè w ap egzose. Men byeneme, lè nou di volonte Bondye, nou vle di sa Bondye vle. Se sa Bondye vle ki volonte Bondye. Nan 1 Timote 2 le vèsè 4, li di, Dieu veut que tous les hommes soient sauvés. Bondye vle pou tout moun sove. Epi, li di, et parviennent à la connaissance de la vérité. Bondye vle pou tout moun konn verite a. E kijan w ap konn verite a? Se atravè la parole de Dieu. Ebyen, ou wè ka yon seri de moun ki pa konn lapawòl, so moun sa yo, yo pa konn la volonté de Dieu, enben priyè y ap fè a, se prèske priyè an ven, paske yo p ap priye selon la volonté de Dieu. Ban m li yon pasaj pou ou. Nan Jan 15 le vèsè 7, Jezi di nou, Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Vèsè sa a, li konfime tout sa m sot di w talè a la, se ke ou dwe demere nan pawòl Bondye si w bezwen pou Bondye egzose priyè w. An konklizyon, tout moun ki pa demere dans la parole de Dieu, enben moun sa li p ap viv selon laverite e li p ap viv selon la volonté de Dieu. Frè m, sè m k ap koute m nan moman sa a, tande m byen, pa koute predikatè, pastè k ap di w ke Bondye pral beni w, Bondye pral ba w lajan, li pral ba w machin, li pral ba w kay, pandan w pa gen yon bòn relasyon ak Bondye e w ap viv nan peche. Tande sa Jan 9 vèsè 31 di nou, Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs, mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, c'est celui-là qu'il exauce. Men byeneme, lè a rive, n ap kontinye yon pwochèn fwa.